Bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou anfòm? Bon, jodi a, m vin pale sou yon kesyon viza Panama. Viza tranzit Panama, kisa l ye? Mezanmi, avan m kòmanse, m vle remèsye chak grenn moun ki toujou pataje videyo m yo, ki toujou like yo e ki toujou kite yon kòment. Mezanmi, sa ankouraje m anpil pou m fè travay ke m ap fè a. E m ap di tou, si toutfwa ke ou menm ki fèk tonbe sou paj mwen an, m ap mande w silvouplè abòne avèk paj la, kite yon like nan videyo yo e pataje yo. Se youn nan fason ke w kapab motive m plis oubyen ankouraje m plis pou m toujou fè videyo. Dakò? Bon, san pli tarde, an nou rantre nan kesyon viza tranzit Panama, k ap fè anpil aktyalite nan moman. Mezanmi, èske nou te konnen viza sa a ki vin parèt difisil nan moman an, li te koute 90 dola? Nou te konn sa? Nou te konnen viza sa a nan moman kounye a ki pran yon mwa pou yo rele w la, ou te konnen se 10 a 15 jou yo te pran o maksimòm pou yo te rele yon moun pou yo te ba ou l? Men, sa k vin pase? Nou menm Ayisyen, depi bagay la fasil, nou toujou fè yon fason oubyen kreye yon fason pou nou fè l difisil. Jis pou kisa? Jis pou nou kapab fè raketè rantre ladan l, paske nou menm Ayisyen, nou pa kapab viv san raketè. E se trè, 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 trè malere pou nou menm. Se yon pèp ki fè anpil efò, k al lekòl, e w wè raketè yo vin fè nou pase pou enbesil, e nou menm nou asèpte pou nou se de enbesil. Ok, kisa k vin pase? Viza Panama a ki se konsil la te chita an Repiblik Dominikèn, se youn nan fason ki te fè moun an Repiblik Dominikèn yo, oubyen moun ki an Ayiti yo, yo te pi fasil pou yo ale Beliz oubyen pou yo rive Mestik, paske yo te gen yon fasilite pou yo te jwenn viza Panama. Men kisa k vin pase? Kòm nou pa renmen anyen fasil, kounya la, Ayisyen yo vin fè bouyay, pete goumen, pete diskisyon, kounya konsila a, li di konsa, li p ap pran Ayisyen yo an foul ankò. Kounya, nou bezwen raketè ki pou reprezante nou anbasad la. Se pa konsil la ki di nou bezwen raketè. Men nou menm, kòm yo pa resevwa nou ankò, n al fè rechèch de raketè. E raketè yo, pa bliye, vle l ou pa, raketè yo, yo gen ti kontak. Yo gen ti kontak yo, nou pa ka neglije sa. Ok? Kounya, grenn viza ki te koute 90 dola la, te vin koute de 400 a 450 dola ameriken. Grenn viza yo te konn ba nou de sou 10 a 15 jou la, kounya la, nou pran mwa pou yo rele nou, yo pa ka rele nou, pou yo ba nou l. Poukisa? Pou tèt nou menm. Ok? Se ke tout sa n ap fè, nou bezwen pou raketè vin ladan. E nan moman kounye a, se yon viza ki trè, trè, trè enpòtan, menm pou moun k ap soti Ayiti pou vin Brezil, menm pou moun k ap soti an Repiblik Dominikèn pou al Brezil. E nan moman kounye a, m ap di w li pi enpòtan toujou pou moun ki vle pase pa Beliz yo pou rantre Mestik. Viza sa vrèman enpòtan. E nan moman kounye a m kapab di w li vrèman difisil pou yon Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn jwenn grenn viza sa. Pou yon Ayisyen ki an Ayiti nan moman an pou jwenn viza sa ki t ap trennen atè. An n di trennen atè, paske 90 dola, se yon konseye ki tou prè nou an la an Repiblik Dominikèn. Yon kout pat la ou te rive anbasad la, ou al depoze, ou jwenn viza w sou 10 a 15 jou. E nan moman kounye a ki parèt prèske difisil. Defwa kounye a la, sa k vin pase, anpil Ayisyen oblije ap plenyen. Pou ki rezon? Non sèlman yo vin bay raketè a 450 dola la pou l fè jwenn viza a, raketè kounye a pa ka fè Ayisyen jwenn viza a. Ki sa k vin pase? Kounye a la, konsila ki an Repiblik Dominikèn nan, konsila Panama ki an Repiblik Dominikèn nan, li vin mete demand viza tranzit la an liy. Se ke yo bay yon sit ou menm pou rantre pou fè demand viza a. E se la, m te kapab di l t ap parèt pi fasil, tout moun te kapab fè afè w lakay ou. Men nan moman an, ki sa k pase? Ou fè demand lan, yo pran prèske yon mwa pou yo rele w. E si yo rele w, paske l pa fasil pou yo rele w. Yo pran prèske yon mwa oubyen plis ke yon mwa pou yo rele w pou al depoze. E lè w depoze a, li pran de 20 a 25 jou nan moman pou yo rele w pou yo ba w viza. Ki pa fasil. Ki sa k pase? Se mwen menm. Se fot pa m. Se fot pa w ki fè l. Se paske nou kwè plis nan raketè ke nan kapasite nou. Ok? Sa fè, bon, se vrèman malere, se vrèman tris. Men, se konsa lavi a ye pou nou menm ki Ayisyen. Se yon pèp ki lite anpil, ki etidye anpil, men pa kont nou pa konn valè nou. Ebyen se ti grenn, de grenn mo sa m te gen pou m te di nou. M espere ke nou abòne avèk paj la, nou pataje videyo a, nou kòmante si tout fwa ke nou gen yon bagay pou nou di anba videyo a. Dakò? Se te mwen menm, mwen renmen nou anpil. Valeu!